Pwogram sa a ki dwe pèmèt 30 mil migran venezuelyen, nikaragweyen, kiben ak ayisyen rantre legalman Ozetazini chak mwa. Nan sans sa a, gouvènè eta sa yo lanse ayè madi an yon aksyon nan lajistis kont Depatman Sekirite Enteryè ameriken ak responsab li yo. Eta repibliken sa yo di pwogram nan ilegal e yo mande yon tribinal nan Texas pou kanpe l. Se sa ki di nan yon atik ki sòti nan jounal Miami Herald. Plis detay ak Luckson Sainvil, korespondan pèmanan nou Ozetazini. Se Florida ki mete ansanm ak 19 lòt eta ameriken pou pran inisyativ trennen gouvènman federal la devan lajistis. Eta ki rejwenn Florid pou konteste pwogram imanitè Biden nan se Texas, Alabama, Alaska, Arkansas, Idaho, Iowa, Kansas, Kentucky, Louisiane, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Ohio, Kawolin di Sid, Tennessee, Utah, Virjini Oksidantal ak Wyoming. Gouvènè eta sa yo ki jwenn sipò plizyè pwokirè jeneral repibliken akize dirèkteman responsab Depatman Sekirite Enteryè a Alejandro Mayorkas, direktè Sèvis Sitwayènte ak Imigrasyon an Ur Jaddou, komisè par enterim Dwàn ak Pwoteksyon Fwontyè yo Troy Miller, epi direktè Sèvis Imigrasyon ak Ladwàn nan T. Johnson. Nan plent sa a yo depoze devan yon tribinal federal nan zòn Victoria, Texas, gouvènè eta sa yo di nouvèl solisyon sa ke Prezidan Biden ap eseye pote ak kriz migrasyon sou fwontyè a, se li menm ankò ki kreye l. Pou gouvènè ak pwokirè sa yo, pwogram imanitè administrasyon Biden nan inisye an favè Ayiti, Venezyela, Nikaragwa ak Kiba a, se yon vyolasyon dirèk de lwa federal sou imigrasyon Ozetazini men tou, sa montre selon yo menm, pouvwa egzekitif la depase limit. 20 eta sa yo fè konnen nan dokiman yo a, Depatman Sekirite Enteryè ki gen misyon sipèvize tout ajans imigrasyon amerikèn yo te vini ak pwogram viza sa a ke repibliken yo rele pwogram viza defakto san Kongrè a pa konnen, san palmantè pa bay mo yo sou sa. Gouvènè ak pwokirè yo di pwogram sa a depase limit sikonstans pou otorize yon moun vin Etazini selon lwa federal peyi a. Nan aksyon an jistis sa a, repibliken sa yo fè konnen tou leta ameriken pral peye konsekans lan paske sa ap koute plizyè milyon dola e yo pral oblije mete anpil resous enpòtan disponib pou moun sa yo tankou lekòl piblik, swen sante, sèvis pou moun ki viktim vyolans elatriye. 20 eta sa yo di tou pwogram sa a k ap pèmèt plizyè etranje vin sou teritwa pa yo ap fè yo sibi yon bagay ki p ap ka repare. Selon yo menm, zòn yo ye a deja gen twòp moun ladan l, yo pa ka pran ankò. Prezans etranje sa yo ki nan sitiyasyon iregilye, pa egzanp nan Florid, vyole enterè souverènte eta a pou pwoteje teritwa l ak byennèt sitwayen li yo, se sa ki di nan plent lan. Pou fini, 20 eta sa yo mande tribinal Texas la pou kanpe pwogram nan annatandan lajistis di mo pa l sou kesyon an. N ap fè konnen plent sa tonbe nan men Drew Tipton, yon jij distri ameriken ke Prezidan Donald Trump te nome. Jij sa a bloke deja plizyè lòt politik imigrasyon enpòtan ke administrasyon Biden nan adopte. Jiska mèkredi 25 janvye a nan maten, Depatman Sekirite Enteryè Etazini potko reyaji sou plent sa a ki depoze kont li devan lajistis. Depi Leta Florid Ozetazini, Luckson Sainvil pou Karayib FM. Yon nouvèl ki tonbe yè men ki kòmanse kominike maten an ou depi yè swa men ki poko vrèman rive sou moun yo puiske deja ankò maten an la genyen anpil moun nou remake nan prensipal ou arebò prensipal sant kote moun yo fè paspò non men yo se pou desizyon li poko arete ou konprann li poko arete e espesyalis nou pral tande la li di moun yo pou yo ale. vit. Nou vle pale de Eddy Laguerre, ki se avoka imigrasyon Ozetazini. Li fè konnen gen posiblite pou jij ki pral trete dosye plent 20 eta repibliken yo mande efektivman gouvènman federal la pou fon kanpe sou pwogram imanitè Biden nan, ann atandan yo pran yon desizyon. Avoka a fè konnen batay la pral fèt nan tribinal kote administrasyon an plas la pral blije rale agiman pou jistifye desizyon l pran. Se vre, prezidan ameriken an gen pouvwa pou l kreye pwogram nan, men chak eta yo nan souvrènte yo gen dwa aji pèsonèlman kont gouvènman federal la, si n kwè Eddy Laguerre, ki konseye tout moun k ap aplike yo pou fè sa rapid, epi sila yo ki resevwa otorizasyon vwayaj deja degaje yo kite peyi a pou rantre sou teritwa ameriken an. Ann koute presizyon l, li te nan mikwo korespondan pèmanan nou Ozetazini, Luckson Sainvil. Dosye sa a kòmanse devan yon tribinal nan distri Sid Tegzas, sa n ta kapab rele tribinal premyè enstans lan nan dosye sa a, si n ta pale nan langaj ayisyen, e li gen posibilite pou ke ale nan tribinal ki pi wo, pou ke ale nan yon tribinal pou yo fè apèl. Answit, posibleman menm li kapab rive devan Lakou Siprèm. Men sa ki pi enterese moun ki ap tande nou la a, se ke wi, genyen posibilite ke imedyatman jij la kòmanse travay sou dosye a, ke jij la pran yon desizyon preliminè pou l di ke, etandone ke li pral deside sou legalite dosye a, li pa kapab pèmèt gouvènman an kontinye ap aplike menm pwogram nan pandan ke li menm l ap deside. Sepandan, gouvènman an genyen tout rezon pou l kapab montre jij la ke genyen yon kriz imanitè ke li ap reponn a li, gen yon pwoblèm ki egziste sou fwontyè la depi lontan ke prezidan ki te la avan an te eseye rezoud li atravè konstriksyon yon miray, e ke jodi a, chif yo montre ke nouvo pwogram sa efektivman bay yon meyè jesyon de fwontyè la, e se paske l te kòmanse an oktòb 2022 avèk Venezyelyen yo ke chif Venezyelyen ki vini sou fwontyè la redwi, e se jisteman sa ki fè ke administrasyon an konprann nesesite pou ke li te etann li a 4 lòt peyi. Donk, lèske nou pral rive nan moman agiman sa yo, n a va gade kòman sa ap fèt e kisa jij la pral deside. Men, fòk nou di ke se yon jij ki abitye pran desizyon ki an favè pati repibliken an deja, paske lòske, pa egzanp, Prezidan Biden te deside ke administrasyon l lan pa pral ap sèlman mache depòte moun jis paske moun ilegal, si yon moun pa kriminèl, si yon moun pa gen yon bagay mal ke li fè, yo pa pral al depòte moun nan pandan ke li deja fin antre nan peyi a. Kèk gwoup repibliken ankò te konteste desizyon sa a, yo te rive devan menm jij sa a ki pral deside la, e jij sa a te ale nan sans repibliken yo. Paske prezidan an genyen pouvwa ke lalwa ba li pou ke li kapab egzèse pouvwa egzekitif ke l ap dirije a. Sepandan, la, w ap gade ke repibliken yo, yo menm, yo eseye konteste pouvwa sa a pou yo di ke prezidan an ale pi lwen, li rantre nan yon teritwa kote ke se Kongrè a ki te sipoze aji, se pa li menm. Evidaman, nou konnen deba legal yo, yo trè souvan e kouvri de deba politik ki se vrè kesyon an, ki se vrè dosye a, menm si e nan lafòm se de dwa n ap pale, men nou kapab konprann ke kesyon fwontyè la, kesyon jere fwontyè sa a, nenpòt pwogram ke prezidan Biden ta vini avèk li ki ta pa gon siksè sou nan fason ke li jere fwontyè la, li t ap yon siksè politik pou li. E li t ap trè enpòtan, e se pou sa menm lè moun t ap doute de pwogram nan, nou te toujou di yo ke wi, se pa yon pwogram pou doute de li, se yon pwogram ki gen yon enpòtans wotman politik pou prezidan an. Se li menm pèsonèlman ki anonse l, li pa t kite se ekip près li ki anonse l, lè l ap anonse l la, li mete vis prezidan peyi a dèyè do l, sa vle di ke se te yon pwogram ki te gen yon enpòtans pou li ki pa piti. Donk, kounye a la, n ap gade kijan l ap fèt. Mentnan, konsèy ke nou kapab genyen pou moun yo ki enterese a pwogram sa, se si w ap fè aplikasyon an, se fè li, se fini li. Se gen anpil moun ki poko gen paspò, se regretab, paske lè y ap kanpe l, nou pa konnen kijan y ap kanpe l, si y ap kanpe l, si y ap mete l sou poz, si moun ki deja aplike deja yo ap kontinye, èske tout moun nèt ap oblije kanpe, se jij la sèlman ki genyen tout latitid pou ke li deside kisa ke l ap fè pa rapò a pwogram sa a. Men, mwen vivman konseye moun ki ann Ayiti, swa ki gon rezon pou yon lòt, gon moun ki t ap aplike pou li, gon dokiman li pa kab, li potko bay, fè sa rapid. Si gen moun ki resevwa yon dokiman vwayaj deja e ke yo ba w 90 jou pou deplase, ou panse ke w ap tann li toujou, se pou deplase o pli vit ke posib, paske jou desizyon an kanpe a, sa ka rive ke tout otorite nèt oblije aplike desizyon an e ke menm nan èpòt la, yo pa kapab kite ou, yo pa kab mete kenn sos pou ou ki gen rapò ak pwogram sa, paske jij la ap mete pwogram sa sou poz. Donk, se sa, n ap gade ki kote yon desizyon konsa kapab rive. Li kapab rive jiska la Cour suprême, men nou konnen li deja kòmanse dans le camp des républicains, se yo menm ki pote plent, se devan yon jij ki deja konn abitye nan sans pa yo ke yo pote l, nan yon eta ki se eta pa yo, Texas ankò, ke yo pote dosye a. Donk, e si l rive devan la Cour suprême ki jodi a gen yon konfigirasyon kote ke 6 nan jij sa yo se des conservateurs e 3 nan yo sèlman se jij ke nou ta kapab konsidere kòm jij nan kan liberal la, sa vle di nou kapab konprann ke se pa yon bagay ki ap fasil ditou pou demokrat yo, si nou kòmanse gen yon desizyon de jistis ki gen rapò avèk nouvo pwogram parole lan. Premye reyaksyon sou premye reyaksyon soti nan dyaspora kote nou jwenn moun ki sanse otorize pou aplike pou pwòch yo ann Ayiti.